Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo sa. Avèk anpil plezi, m ap swete w byenvni sou chanèl Sley Production, yon chanèl ki la pou fòme w, pou enfòme w. Abòne ak chanèl la pou w ka gen chans gade tout dènye videyo nou yo. Kòman nou ye? M vin montre nou kòman nou ka retire yon ti kòb nan ka Hello. Aktyèlman la m Panama. M pral retire yon ti kòb nan ka Hello a la. Avèk Cuenta Root Visa Banco Estado m nan. Li touch, m ap jis peze español. Epi la, m ap mete kòd sekrè m nan. Epi m klike sou listo. Epi m ap klike sou débito. M klike sou retiro. M klike sou ahorro. Epi mwen pran kantite kòb m ap retire a. Pa egzanp la, m ap retire 250 dola. Epi m klike sou listo. Epi m klike sou en pantalla, jis pou m ka wè enfòmasyon yo nan ekran. Epi m klike sou confirmar. Yo di m tann. Mwen fè yon ti tann. Abityèlman Chili, yo di m pou m retire tarjeta. Abityèlman Chili, kòb la soti avan, men isit la, se tarjeta ki soti avan, se li pou retire avan. M retire yon ti kòb. M retire 250 dola paske yo pa vle retire plis. Yon sèl kou, m mete tarjeta ankò. M pral retire yon lòt kantite ankò. M chwazi español. N ap tou wè kòman m fè l yon dezyèm fwa. M mete kòd sekrè m. Apre sa, m klike sou listo, m klike sou débito, m klike sou retiro, m klike sou ahorro. Epi, m klike sou otro, jis pou m mete kantite kòb m ap retire a. Pa egzanp, m met 250 dola. Epi m klike sou en pantalla. M klike sou confirmar. Yo di m retire cuenta RUT la, m retire l. Epi apre sa, kòb la soti. Se te yon plezi pou m te fè ti videyo sa pou ou, pou m montre w ke avèk Cuenta RUT Visa, nenpòt kote w pase ou ka retire kòb an ameriken, an peso. Sa pral depan de monè peyi kote w ap retire kòb la. Pa bliye abòne ak chanèl la epi pataje videyo a, paske gen lòt moun li ap itil yo. Mèsi, a la pwochèn.